te gen de pitit fi. Men mari l te mouri, li te kite l ansanm avè de timoun yo. Li pa t wè moute, li pa t wè desann. Li t ap chèche travay, li pa t jwenn travay. Li te oblije chita nan yon lari ap mande avèk de timoun yo. Yon jou, gen de ti medam k ap pase. Timoun yo di, Manman, mwen grangou. Manman an te reponn, li te di, Pitit mwen, mwen menm mwen grangou tou. Waw! De ti medam yo te oblije pale antre yo. Yo te bay manmi an yon ti kòb. Sa te tris anpil, paske manmi an te wè se timoun k ap ba li. Yon jou ankò, gen de ti medam k ap pase. Waw! Ti medam yo te santi sa te touche yo. Timoun yo te di, Manman, mwen grangou! Timoun yo tonbe kriye. Manman an te santi l elas, paske li pa gen mwayen pou l bay timoun yo. Lè ti medam yo wè sa, gen youn ki reponn, li di, Ey, madam, poukisa w pa chèche yon travay pou fè? Manmi an te reponn, li te di, Non, mwen chèche, mwen pa jwenn. Lè ti medam yo wè sa, yo ba li yon ti bagay, epi yo vire yo ale. Kèlke jou apre, madam nan te toujou bò lari a, l ap mande, li pa konn sa pou l fè. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Moun ap imilye l. Yon jou, li gen yon jenòm ki t ap mande l renmen. Jenòm nan te fè nenpòt twazan l ap mande l renmen. Men akoz li te wè jenòm nan te twò raz pou li, li pa t asepte renmen ansanm avè l. Epi se yon lè, pandan mesye yo ap sot nan pwogram, li jwenn madam nan ki chita atè a k ap mande. Avan misye rive, li voye zye l, li wè madam nan. Li di zanmi l lan, Non, mwen p ap rive. Zanmi l lan di, Poukisa? Ou pral yon kote ansanm avè m, poukisa w pa ale? Misye di, Non, m pa prale. Ou sonje manzè a m t ap kotize l? M p ap rive. Men atout sa, misye te oblije ale. Lè l rive, men madam nan potko janm wè si se li menm. Zanmi l lan di, Yo, men sa w ap fè konsa? Timoun yo di, Manman m grangou! Sa te fè m mal. Sa fè manmi an mal, paske l wè l ap mande nan lari. Yon lè, gen yon demwazèl k ap pase. Pandan demwazèl la ap pase, timoun yo lonje men l ba li. Li di, Manmi, m grangou! Manman di, Pitit mwen, nou wè m pa genyen. Demwazèl la di, Ey, madam, ban m di w yon ti pawòl. Ou wè mwen menm, kòb mwen, se sou twotwa m ale. Poukisa w pa fè menm jan ansanm avè m? Manmi an te reponn, li te di l, Ey! Gade, se kalite egzanp sa a w ap ban mwen pou pitit mwen an? Mèsi bokou. Je vous salue Marie pleine de grâce. Gade machè, ou mèt kenbe mo sa pou ou. Ou tande m? Lè timoun yo wè sa, yo tonbe kriye. Demwazèl la te gade manmi an latèt o pye. Waw! Timoun yo te di, Fè m kado yon ti dlo. Demwazèl la te gade timoun yo. Dlo w bezwen? Li te di youn. Pa renmen l. Waw! Li leve po a, li vide l nan men l pou timoun yo bwè. Li te bay lòt la, li te di l ouvri bouch li. Epi l te pran rès la, li voye l nan figi manman an. Waw! Sa fè mal! Poukisa w oblije imilye l? Menm lè l pa genyen, poukisa w oblije voye dlo a nan figi l? Demwazèl la te vire li ale. Manman te tonbe kriye. Timoun yo t ap kriye paske yo te santi yo bouke. Waw! Sa di! Yon bon jou ankò, gen yon pastè k ap pase. Men pastè a pa t gen nan men l, se vre. Men Bondye te mete yon pawòl sou wout li pou l te di madam nan. Pandan l rive kot manmi an ki t ap mande nan lari an, timoun yo te di, "Manman, mwen grangou." Pastè a te tande, li te parèt, li te di, "Madam, Bondye konn fè mirak, Bondye kapab ede w. Asepte Kris, asepte Kris, Bondye va ede w." Ebyen, pastè a te priye pou manmi an ak de pitit li yo nan lari. Yon jou, te gen yon ti pitit ki t ap sot lekòl. Li te gen yon gran frè l ki sot chèche l lekòl. Pandan ti pitit la rive devan manmi an, timoun yo di, "Manman, m grangou!" Ti pitit la te sezi, l te etone. Li te di, "Frè m, mwen gen yon bonbon nan valiz mwen." Li te pran l, li te bay manmi an. Gran frè a te fache, li pran l nan kou, li rale l, li pa t dwe bay manmi an l. Li di, "Tann dat mwen nan wout la ansanm avè w, poukisa w pa ban mwen l?" Ti pitit la te goumen ansanm avè l, li te mare goumen ansanm avè l. Li te di l, "Non, pa fè m sa." Li te trennen ti pitit la. Lè ti pitit la rive yon kote, li te bliye pou l te di manmi an yon bagay. Li te kase tèt li, l tounen. Lè l tounen, li bo manmi an. Li di, "Manmi, bòn fèt! Bòn fèt, manmi cheri!" Apre sa, li ale. Gran frè a te kenbe l nan kou a tout sa. Li te di lè l rive, l ap kontre ansanm avè l. Manmi an te tris anpil. Sa te fè l mal pou gran jou sa, pou se nan lari li te ye ak de pitit li. Waw! Manmi an kontinye chita. Lè li chita, ti sa yo te ba li a, gen yon moun fou k ap pase. Tèlman afè manmi an pa bon, li oblije ap plonje men l pou l te mande moun fou a. Moun fou a pa wè ni de ni twa. Li te pap, li pran lajan, li te kouri, li ale. Manmi an te prè kòmsi te fè jounen an. Tout sa l te rasanble, tout sa l te mande yo te ba li, li te pèdi tout. Waw! Manmi an te santi l elas. Li te santi l bouke ak vi a. Li te santi l pa kapab ankò. Li te vin rive yon kote, li tèlman ap reflechi, li wè se tèt li pou l ta tiye. Paske se pa nan kondisyon sa l te vle pou vi l ye. Yon jou, gen yon masisi k ap pase. Timoun yo wè l. Li di, "Manman, m grangou!" Masisi a vin kote yo. Lè l parèt, li di, "Ey, madam, ban m youn nan de ti pa bezwen sa yo non." Manmi an te di, "Gade, konprann ou tande! Kiyès w ap di ti pa bezwen sa a?" Lè manmi an gade misye latèt o pye, li di, "Ey, mesye, je vous salue." Masisi a te reponn, li te di, "Ey, madanm, kontwole bouch ou tande lè w ap pale. Ki bagay, mesye? Ou genlè pa wè kiyès ki kanpe devan w la?" Masisi a te gade madanm nan, li te vire, li tounen, li te di, "Gade m byen pou w wè. Mwen gen pitit. Si w wè m mande w, ou dwe ban mwen l." Madam nan te di, "Ou mèt ale, m pa bezwen nan men w." Masisi a tèlman detaye sou manmi an. Anfen, manmi an pa konn nan ki sa l pran. Manmi an t ap reflechi. Manmi an santi li bouke. Li santi l elas. O papa, poukisa? Kisa m fè m ap peye? Se konsa, gen yon dyaspora k ap pase. Timoun yo te lonje men yo. Te gen youn nan mesye yo k te wè. Li te fè dyaspora yon sin. Dyaspora te kanpe machin nan. Li desann. Lè li desann, timoun yo te di, "Manman, m grangou!" Misye te reponn, li te di, "Èske se mwen ki papa nou?" Timoun yo te di non. Waw, manmi an te santi l touche. Nan may li, li te panse se ede misye te vin ede l. Dyaspora te imilye l atè a. Ti pitit, te gen youn nan timoun yo ki reponn, "Ede m! Poukisa w oblije ap imilye m? Mwen ta renmen yon avokat. Mwen ta renmen yon enfimyè. M ta renmen pou m gen mwayen pou m ede manman m." Ede m, silteplè. Please. Dyaspora te vire li ale. Li te moute machin li. Pandan li nan machin nan, madanm li te di l kisa dam sa t ap di avè l. Li te reponn, li te di l, A, madam nan, se pale l t ap pale, li t ap mande. Madanm li te reponn, li te di l, Poukisa w pa ba li? Machin nan kontinye ale. Lè misye rive yon kote, l ap panse ak sa ti pitit la te di l la. Li te di chofè, Kanpe machin nan. Chofè a te kanpe, epi l te fè bak. Lè li tounen, ti pitit la di, Ou menm ankò! Ou vin imilye m ankò! Misye te santi sa touche l. Li te di, Non, m pa vin imilye w. Mwen te ka nan plas nou. M ap ede nou. M ap pran w, m ap mete w lekòl. M ap retire manman w nan lari a. Waw! Manman te santi l kontan. Manman te santi l soulaje. Paske li pa t konn kisa pou l te fè ankò pou l te remèsye l. Pandan l pral kole sou li, sekirite yo pa t vle. Men, madanm ni desann machin nan. Lè madanm ni desann, li kwaze ponyèt li. Misye di, Cheri, madanm nan te reponn, li te di, Ki kote ou prale avèk li? Paske ou te di m se ede w ap ede l w ap ba li. Men, m p ap dakò pou moun al pran mari m nan kay la. Mesye a te di, Pa enkyete w cheri. Li te pran madam nan, li te moute machin nan. Lè l moute machin nan, manmi an te santi l kontan. Men, atout sa, li te tris. Paske li te wè Bondye chanje lavi l. Li t ap di Bondye mèsi. Mèsi, papa. Mèsi. Ou te retire m nan lari. Madanm nan tèl byen pase avèk pitit li. Ou menm, pa fè menm jan avèk lòt yo k ap imilye manman n. Ou menm k ap gade n, m vle w renmen manman w. M vle w bay manman w love. M vle w onore l. Chak jou w leve, di manmi, Manmi m renmen w pou mizè ou pase pou mwen. Manmi je t'aime. Toujou di manmi w sa. Manmi, I love you. Bonne fête manmi. Bonne fête manmi chérie. Jodi a se yon gran jou pou ou. Bonne fête ak tout manman. Kit ou te pòv, kit ou te rich, bonne fête manmi chérie. Respekte manman nou. Ba l respè ki te ka genyen nan vi an, nan sosyete a. Tèks lan, li ekri pa Forestal Jusna. I love you manman. Love you manmi. I love you.